zòn nan safe, e de manyè aske pou popilasyon an kapab kontinye evakye a okipasyon respektiv yo. E fen dane an, nou mèt rete, gen bagay k ap vini toujou paske nou p ap janm bay legen a malfra sanzave ki toujou gen entansyon pou vin pran espas bò isi a la. Donk, jodi an, pou nou fini, èske nou menm nou mete tout pwa nou nan balan an, e si ta gen yon mo avèk wo eta majò a, e DG lapolis la, èske sipò yo toujou rive a tan pou nou nan zòn nan? Bon, e bò kote pa nou nou menm, nou fè tout sa ki posib pou nou toujou kenbe momentum nan. E mesaj m ta gen pou m voye bay wo eta majò lan, e Tomasen pa bliye l, pa bliye polisye yo paske gen anpil zòn ki pèdi deja e ke jiskaprezan, e jiskaprezan Tomasen kenbe e n ap remèsye DG a pou efektif ke li voye pou nou e ke nou apresye sa avèk materyèl yo e ke n ap kenbe, n ap fè travay la. Enimere konbyen pòs nou genyen kòmsi pwen fiks nou genyen nan ki kote jiridiksyon nou kòmanse, ki kote l fini? Nòmalman jiridiksyon nou kòmanse apati de Pèleren 9, monte jiska Tomasen 48. Anlè Fermat. Donk, nou genyen Kafou Laboul, nou genyen 32 a la, nou genyen isi an la, epi tout ozalantou, tout Swason antre ladan l. Tout Swason, nou gen polisye ki Swason, nou konn gen PF nan Tomasen 32, e nan 48 nou gen patwouy nou ki toujou ap siyone zòn nan, e anplis nou gen Taraz. E nou gen yon efektif ki vrèman nòmal ki ap asire Taraz. Si w ta gen yon dènye mo alega de pèp ayisyen, moun k ap gade w la, leta, responsab nan lapolis yo, komisè yo, enspektè a, direktè jeneral la, kisa l t ap ye? Ok, dènye mo, kisa m t ap di? E wi, mwen rekonèt gen anpil efò ki fèt. Sitou bò kote DG a, gen anpil goumen ki fèt pou gen satisfaksyon ki rive jwenn polisye yo. Responsab la ki ansanm avèk nou la a, nou pa gen mo pou nou ta kapab remèsye l, paske li toujou kanpe avèk nou, li pa kanpe an bouwo ansanm avèk nou, li toujou prè pou l tande kèlkeswa revandikasyon nou genyen pou nou fè pase. E ke sa mwen menm m ta kapab di, lòt chèf ki pa pran responsabilite yo, ke yo aranje yo asime responsabilite yo paske pèp la la, l ap kontwole tout moun k ap fè efò pou yo kapab viv byen ak tout moun k ap detwi yo. Sa m kapab di. Gouvènman an. Ou gen yon mo pou gouvènman an? Bon, gouvèneman an, mèsi, mèsi pou akonpayman ou bay DG a. M panse si pa t gen volonte, si pa t gen volonte, gen anpil bagay ki pa t ap fèt. E jiskaprezan, nou kapab konstate gen de zòn ki toujou ap goumen, ki ap kenbe, k ap reziste anba malfra yo e nou wè gen avanse k ap fèt e gen bagay ki vini deja e gen bagay k ap vini. Alò, m swete pou gouvèneman an pa bay legen paske yon peyi pa ka ap dirije pa dè malfra. Fòk gen moun serye, onèt, konpetan ki pou kenbe, ki pou jere peyi a. Mèsi anpil. Mèsi Olivier.